bonswa, bonswa avèk tout fanatik nou yo. Tout fanatik ki toujou ap veye nou, tout fanatik ki toujou rete soude avèk nou yo. Nou di bonswa avèk ou menm tou k ap gade nou sou paj sa a oubyen sou chanèl sa a pou la premyè fwa. N ap di w pa fin gad videyo a pou pa abòne, paske gen anpil bagay ki deja sou chanèl sa a e pral gen anpil bagay tou k ap vini. N ap salye tout fanatik Toto Haiti yo sou Facebook la. E nou vini avèk de enfòmasyon ki kapab fè espri w soulaje. Nou vini avèk kèk enfòmasyon ki kapab rann tou ou tris. Enfòmasyon tris yo, nou pa ka di nou pa koute yo, paske nou pa vle ou atriste, nou pa vle ou tris. Men, lè nou jwenn yo, nou oblije pote yo pou ou paske fòk nou enfòme ou. Jan nou di talè a, nou vini avèk enfòmasyon ki pou rann ou soulaje, nou vini tou avèk enfòmasyon ki kapab rann ou tris. Men, n ap lage l jan l ye a. Semèn pase yo, gwo bagay ki t ap wonje nou, ki te fè nou mal anpil, se ki te dosye Matyas la. Paske nou konnen Matyas ki pozisyon l pran nan peyi a. Paske Matyas se Ayisyen, Ayisyen wouj. Matyas se yon Ayisyen. Menm jan nou menm, m se Ayisyen, ou se Ayisyen, ou menm k ap gade nou la, k ap tande nou nan lang sa n ap pale a, ou se Ayisyen. Sa ka rive gen anpil moun ki kont pozisyon Matyas la. Bon, nou p ap pale sou bagay Matyas la paske nou te chwazi pa t pale sou li avan yè. Jodi a nou p ap pale sou li. Men nou toujou vini pou nou enfòme ou de sa k ap pase. Sitou Ayiti espesyalman. N ap toujou gen enfòmasyon k ap sòti nan mond la, men nou toujou ap baze sou Ayiti, peyi nou. Jodi a 14. Jodi a 14 avril. N ap vini sou premye bagay n ap touche, n ap touche dosye Moïse Jean Charles. Nou konnen Moïse Jean Charles se afè pitit Desalin nan li menm l ap regle. Ebyen, Ayiti cheri nou an, nou gen yon pakèt moun ki pa konn afè pitit Desalin sa a. Mwen menm, mwen menm, mwen menm nwa. M pa janm kont yon pozisyon moun. Menm jan Matyas te chwazi pran yon pozisyon a la dènyè minit, gen bagay ki rive, gen moun ki ka di se politik, piske l pa rive nan peyi a, men pa politik. M p ap bay vrè sa k pase a, paske m p ap deside pale sou bagay sa a. Men nou mechan, nou mechan wi, nou mechan. Maten an, Moïse Jean Charles ap fè yon pakèt efò. E gen anpil moun sou rezo a ki di an 2022, okenn moun pa bezwen poze kandida pou prezidan paske peyi a deja gen prezidan. Ki moun li ye? Yo di w Moïse Jean Charles deja prezidan peyi a 2022. Sa vle di, se yon mesaj Ayisyen, moun k ap mache avèk Moïse yo voye pou moun ki ta renmen poze kandida an 2022 a. Gen bagay franchman mwen pa ka konprann yo, en. M pa ka konprann yo, en. Sa k pase maten an? Gen yon gwoup bandi a zam ki antre kay madanm Jean Charles, ki se Moïse, maten an. Yo kraze, yo brize, yo detwi yon bòfrè l. Ta sanble se 2 bòfrè l, mesye ki viktim. Gen youn ki deja mouri e ki yo trible a katouch. Gen youn tou ki trible a katouch men li rann li lopital, l ap pran swen. Pa gen okenn moun ki konnen èske l ap viv oubyen èske l p ap viv. Pa gen okenn moun ki konnen èske l ap viv, asi l p ap viv. Sa se bagay ki fè tris. Poukisa? Se yon kesyon ou menm w ap poze, se yon kesyon li menm l ap poze, se yon kesyon mwen menm m ap poze. Poukisa? M kapab di nan peyi Ayiti, politik yo fèt mal. sa ka rive lè yon moun mouri, e depi l mouri yon fason yo di w se politik. Depi yon moun al nan prizon, depi moun al nan prizon an mal, yo di w se politik. Politik yo fèt mal. Pa egzanp la, gen yon pakèt moun k ap goumen kont kowonaviris. Lè n swiv lòt peyi yo, lòt peyi yo pa enpeche moun al nan makèt achte bagay pou yo manje. Men yo anpeche moun mache nan lari san bezwen. Yo anpeche moun al sou plas piblik san bezwen, al pran plezi sou plas piblik san bezwen. Yo pa anpeche moun al labank al pran kòb pou yo itilize, pou yo swen tèt yo, pou yo manje. Men yo enpeche moun flannen nan lari. Si yo wè w nan lari a, w ap mache san bezwen, y ap mare w. W ap pran anpil baton, w ap pran kòd. Men yo pa enpeche yon moun al lopital, yo pa anpeche yon moun al nan famasi a achte medikaman pou l pran swen. Yo pa anpeche yon moun al nan boutik la ki tou pre l la pou l al achte manje pou l manje. Nou menm Ayiti, nou menm Ayiti, nou fè bagay la mal. Nou enpeche moun nan al chache manje pou l manje, nou di l ret lakay li, men sa l ap manje lakay li a. Nou enpeche moun nan al labank e nou ouvè yon bank, bank la pa ka fè tout jounen an ouvè pou moun nan al pran sa l gen anndan bank la pou l achte manje pou l manje. Lè moun nan ret nan anndan kay li a, Li tou nan prizon. Li nan peyi a wi. Li nan prizon. Kounye a ou di l ret lakay li. M dakò m dakò wi l ap ret lakay li. Men sa l ap manje? Fòk li gen aksè pou l al nan bank la pou pran kòb li manje. Fòk nou mete bagay yo jan l ye a nan peyi a. Pataje l wi, pataje l. Pataje l e fòk li rive nan zòrèy yo. Nou konnen gen anpil moun la, nou pè mouri men fòk nou goumen pou nou retire peyi a kote l ye a. Lòt peyi yo fè politik tou wi. Yo fè politik la, yo fè l pwòp. Lòt peyi yo gen opozisyon tou wi. Opozisyon menm yo batay pwòp. Opozisyon an pa batay pou yo bloke peyi a, pou yo kraze, brize peyi, pou yo kraze peyi a, men yo travay pou moun k ap fè gagòt nan gouvènman an, pou yo pran men yo batay pou yo korije sa. Opozisyon nan lòt peyi yo pa batay pou yo kraze, pou yo bay zam nan geto yo. Ebyen, lòt peyi yo menm, yo pa batay pou yo bay zam nan geto, men yo pito yo batay pou yo rann lòt zòn yo, pou yo rann tout lòt moun ki nan zòn yo viv byen, pou yo manje, pou yo alèz byen. Sa k pase? Ayiti pa menm geto pou moun bwè. Pa gen kouran. Hein? Pa gen kouran. Pa gen. Imajine w. Se vre, peyi a pa gen pakèt bagay. Prezidan, senatè, premye minis, nou vwayaje chak jou, nou wè kòman tout lòt peyi fonksyone. Kòmsi e wè nou pa wè, nou pa gen je, ou nou pa gen zòrèy tou pou nou tande. M p ap di zòrèy, men nou gen je nou wè kòman lòt peyi fonksyone. Nou vwayaje tout jounen. Nou vwayaje tout jounen. Èske nou pa wè kòman lòt peyi fonksyone? E ou pa ka ale pou di ou pa peye bil kouran an. Ou pa ka ale pou di ou pa peye bil dlo a. Kouman ou ka pa peye li? Nan peyi serye yo, bis nou wè k ap fè trafik yo, se pou leta yo ye wi. Dat Ayiti pran endepandans li, yon pakèt kamyonèt rabi nan lari ap flannen. E yo mal pake nan lari a, yo pote moun pil sou pil. Leta pa konn afè yo, leta pa wè, pa menm konn si yo la, konn si yo pa la. Nou ap travay. Avèk moun k ap fè efò nan peyi a, nou peye bandi al detwi fanmi yo. Sa sa vle di? Mesye nou mechan wi. Nou mechan. Nouvèl nou gen pou moun yo e n ap di moun yo, gen anpil, anpil, anpil nan peyi te frape yo ki vrèman soulaje kounye a. Soulaje paske gen de ti medikaman k ap fèt, k ap soulaje moun, k ap soulaje anpil moun. Byen ke nou te konn kòman bagay la te ye Etazini, kòman moun t ap mouri pil sou pil. Jiska prezan toujou gen moun k ap mouri pil sou pil, men peyi yo, yo rale yon gwo souf. Ou konprann? Yo rale souf. Men n ap di moun ki konsène yo, Sa fè nou menm k ap videyo sa, nou oblije pataje l pou yo rive, pou li rive nan figi yo, pou li rive nan je yo, fòk yo tande mesaj sa, paske l konsène yo. Nèg sa yo vwayaje chak jou, yo wè kòman, menm Sendomeng la ki anba zye nou an la, pou n ta di n ap pase sou Sendomeng, nou mete travay di, e tou n ap pran 50 an ap travay pou nou rive anba bab yo, paske yo gentan rive twò lwen. Y ap byen pase. Pa bliye, non, non, pa bliye, se nou menm ki t ap okipe yo. E kounye a, se yo k ap okipe nou. Si yo pa voye manje ba nou, si yo pa voye bannann, si yo pa voye ze, si yo pa voye kèk bagay ba nou, n ap mouri grangou. Men mesye, nou mechan kounye a, nou mechan wi. Se sa k ap pase la wi. Ayisyen parèy ou, m ap pale pou tout moun kounye a. Ayisyen parèy mwen. Sispann chire do frè w avèk sè w la. Sispann, sispann tou batay avèk sè w. Paske, kisa l ye? M ap di sa klè, nan lòt peyi yo, n ap jwenn biznis yo fas pou fas. E al nan boutik anfas la, si w achte yon bagay ladan li, li pa genyen l, l ap menm ba w enfòmasyon, l ap di w men ki kote w ap jwenn li. Ayiti pa gen bagay sa a. M fè yon biznis devan m lan la, lòt agwobiznis. Gentan gen kout poud k ap fèt. Nou menm Ayisyen nou mechan. Se sa k fè peyi a tou pa ka, peyi a, Ayiti ap toujou rete kote l ye a. Si pou peyi a avanse, se ou menm ki pou kòmanse. E se pa prezidan Jovenel, se pa opozisyon an. Jovenel mechan tou paske l ap bay manti. Opozisyon an mechan paske y ap pete kraze brize. Men nou menm tou fò n fè premye pa a. Paske m te wè kote mesye yo te mete yon pakèt bokit nan lari a pou moun lave men yo. Nou pran bokit yo nou boule yo. Nou boule bokit yo. Malè pou nou mesye, malè pou nou. Nou bokit sa yo yo pran met nan lari a pou n lave men nou yo. Ou pran yo, ou boule yo. Si se pat Bondye ki tap gade Ayiti, lè konsa pa tap gen Ayisyen ki nan peyi a, nan peyi a non. Ayisyen ki nan Antiy yo, Ayisyen ki lòt bò dlo yo, tap gen kèk grenn ki rete, men Ayisyen kap viv nan Ayiti a, nan peyi yo, yo pa tap rete. Paske nou mechan. Si Bondye te mechan parèy nou, sa nou fè, li tap fè nou peye l. Sa kap pase Etazini, sa ki te pase Itali a, si ta di l ap rive Ayiti nou menm pa t ap gen zòn nou rete. Paske nou toujou vle inyore sa moun fè ki bon. Nou pito inyore olye yo di sou yo di nou aplike. Lave men nou, pa sòti san bezwen. Olye pou nou aplike prensip la, se joure n ap joure. Nou menm ap manifeste, nou manifeste a nou boule bokit yo. Nou pap di anyen ankò, men n ap tounen sou pou enfòmasyon yo. N ap di moun yo sispann, sispann, sispann fè mechan, sispann nan peyi a. Paske mwen menm, mwen menm, mwen pa nan peyi a, m bezwen vin lakay mwen. E pou m vin lakay mwen an tou, fòk gen sekirite. Gon pakèt moun ki ta renmen vin lakay yo, men lè yo vini an, kòman yo pral viv? Nou menm kòman nou pral touye yo? N ap touye yo. Bann mechan. Bann mechan, kite mechan. Sispann wè frè w avèk sè w la k ap byen pase. Ou menm chache byen pase pa w. Al kreye aktivite, al kreye afè pa w. Pa wè moun. Ou mechan anpil wi. Ou menm, ou mechan anpil.